Bonjou oubyen bonswa. Bon, nou pral pale byen rapid de Million Money. Kisa k fè ke mwen enterese a Million Money? Gen plizyè rezon ki fè mwen te enterese a Million Money. Premye rezon ki fè mwen enterese a Million Money, se akoz de pri a. Million Money se yon platfòm ki itilize kòm pèman, kòm mwayen de pèman, mwayen pou peye avèk mwayen pou touche kriptomonè ki rele Ether la, ki fè pati de blockchain Ethereum nan. Kriptomonè Ether la pli koni sou Ethereum, plis konn di Ethereum. Donk, se li menm ke li itilize. Donk, ki se dezyèm kriptomonè ki pi popilè apre Bitcoin. Donk, e pri adezyon, pri pou fè pati nan Million Money an, li ekstrèmman, ki anviwon 0,03 Ether, ki pou moman n ap pale a la, piske pri kriptomonè yo desann, li pa menm fin 4 dola, li anviwon 3 dola konbyen. Donk, e ou bezwen 3 dola konbyen sèlman pou fè pati de Million Money. On pri ki ekstrèmman ba, ki prèske, nou ka di se yon bagay ki prèske gratis. Donk, anpil moun toujou pè rantre nan stil de bagay pou fè kòb sou entènèt la, pè envesti paske, bon, yo pè envesti kòb yo. Donk, la, ti pri sa la, nenpòt moun li ye a la, sa pa ka vrèman deranje yon moun pou rantre avèk anviwon pa menm fin 5 dola pou kounye an la, avèk posiblite ke w ka fè de seri de sòm kòb ke nou pral wè apre. Donk, e se premye bagay, se ke pri a ekstrèmman ba. Dezyèm bagay ki enteresan, se ke lè w ap touche a, kòb ke w ap vin fè yo, li p ap pase sou platfòm nan, li p ap rete ankenn back office, l ap pase dirèkteman sou wallet kriptomonè, sou wallet Ethereum ou dirèkteman. Sa vle di pa gen mwayen pou nan pèdi lajan oubyen pou kòb ret bloke ou pa ka touche. Donk, depi ou touche, kòb la pase dirèkteman sou wallet ou, pa gen ankenn rapò pou Million Money genyen avèk kòb. Donk, epi twazyèm ti bagay, se ke li itilize yon bagay ki lye avèk blockchain Ethereum nan ki rele smart contract. Smart contract yo, kisa? Smart contract oubyen kontra entèlijan an fransè, se yon de seri de kontra, nou ka di se yon blòk de kòd, se yon algorit, se yon pwogram, se yon pwogramasyon, yon sòt de kontra ke yo pwograme, yo lage sou blockchain Ethereum nan ki pou fè yon bagay byen detèmine. Pou kontra, smart contract Million Money an, li la pou li jere fonksyonman sistèm nan, jan nou di a. Smart contract, lefèt ke se yon bagay kontra ki lage sou blockchain nan, nou konnen tout sa k monte sou blockchain nan, depi li sele nan chèn nan, li pa ka modifye, pa gen anyen ki ka modifye l, pa gen anyen ki ka pirate l, pa gen okenn triche ki ka fèt, pa gen okenn mwayen pèdi kòb ki ka genyen. Donk, lefèt ke li lye avèk yon smart contract, sa vrèman enteresan ke e tout tranzaksyon ki pral genyen pou fèt, pou kòb la soti de tèl moun al jwenn tèl moun, donk p ap gen ankenn tricherie, p ap gen ankenn pèdi kòb, pa gen ankenn blokaj kòb ki pral fèt. Paske kontra entèlijan li fonksyone pou kont li. Pa gen yon men yon moun ki pral rete, vin rete sou sit la la pou vin verifye kiyès ki pou touche, kiyès ki anyen. Kontra a, pwogram nan, wobo a, li fonksyone pou kont li. Donk se youn nan bagay ki vrèman entèlijan, enteresan nan Million Money. Donk, a note ke Million Money li pa yon MLM, jan nou pral pale a, li pa MLM, se li plis yon HYIP ki plis lye a yon sistèm piramidal. Donk, men sèl pwoblèm ki genyen, se non sèlman pri a ba, sèl avantaj ki genyen, non sèlman pri a ba malgre se yon sistèm piramidal, men pri a ba e, antankou 0,003 sa a ki anviwon 5 dola sa a ekstrèmman ba, e dezyèmman, li lye avèk yon smart contract ki sansibleman li un peu enposib pou gen anak ki fèt oubyen pou gen pèdi lajan ladan l. Donk, nou pral wè ansanm kijan ke, ki maksimòm kòb ke yon moun ka rive fè nan Million Money. Ou derape avèk 0,03, 0,03 ki ekivo a 5 dola la. Donk, wi, li fonksyone pa nivo, pa ranje, nou pral wè sa talè. Donk, si w rive nan dizyèm nivo a, depi w rive nan dizyèm nivo a, ki se objektif ke tout moun sipoze rive ladan l, paske depi w nan Million Money, se yon obligasyon pou w rive nan tout nivo yo. Donk, ou te envesti kòb sa yon sèl fwa, ou pa gen kòb nan pòch ou ankò ki pral sòti 0,03 a. Donk, tout monte ou pral monte nivo yo, se a kòb ke w pral touche. Donk, pou dizyèm nivo a, ou vin gen posiblite pou vin rive nan nenpòt 468 000. Donk, sa e lè Ethereum nan te un peu nan 200 konbyen. Pou kounye la, e 1280 Ether ke w ap genyen ki an total 1660 Ether sa, l ap ekivo, nou ka di a anviwon 200 000, prèske 300 000. Donk, plis ke 100 000 dola ke w ka vin fè pandan ke w te just envesti anviwon 5 dola sèlman. Donk, men grad kote ke sòm kòb ke w ka fè. Donk, nou pral dekouvri sa ansanm, nou pral pase sou tablo blan an pou nou wè kijan ke pwosesis la ye, kijan ke avèk ti kal kòb sa ke w rantre e ke w ka rive fè kòb sa, ki pwosesis pou swiv, kijan, ki etap pou nou swiv, pou nou ka rive fè l, menm jan e pwogramasyon, jan smart contract Million Money an pèmèt li an. Donk, ok. N ap vire sou ti pati tablo blan nou la pou n ka byen konprann, pou n ka byen esplike tout moun. Donk, ann di ke sa se ou menm ki rantre. Ou rantre, donk, n ap di ke nan Million Money ke ou pa vrèman, se yon enskripsyon ki fèt byen rapid, byen fasil, ou pa vrèman nan mete modpas, email, je ne sais quoi, verifikasyon KYC. Li menm kijan li ye, lè w enskri, ou vin gen yon ID. ID a, kisa l ye? ID a se nan pozisyon ke w te rantre a. Si w te dizyèm moun ki rantre, w ap nimewo 10, ID w ap 10. Si w se santyèm moun, l ap 100. Si w se 500, si w se 250 milyèm moun, w ap 250 000 kòm ID. Donk, n ap pran egzanp ke, ok, moun sa ou rantre la, ou se 144 678èm mil moun. Donk, ou se 144 678èm moun. Donk, ou antre ladann lan, ou vin pozisyone konsa. Kounye a ou vin gen 2 moun. Ou vin gen 2 moun ki vin pa anba w, li menm li pozisyone an paralèl konsa. Li pa pozisyone anba anba jan ke li ye nan lòt bagay yo. Donk, pou nou ka byen konprann, n ap fè l konsa. Donk, ou touche pa nivo. Nivo, se ranje ki pa anba w yo. Donk, ou vin gen yon nivo 1. Premye ranje, ki vin pa anba w, gen 2 moun. Ou enskri, ou bay 0,03 a, ki ekivo a 4 dola oubyen 5 dola pou kounye a la. Epi, ou vin jwenn 2 moun, byen rapid, ou ka jwenn li nan menm jou a. Bon, nou se jwenn 2 moun a 5 dola, se bagay ki trè senp. Donk, e ou jwenn 2 moun, e konsa, ki pozisyone w konsa pa anba w, sa fè nivo 1 an. Nivo 1 an, li gen 2 moun. Ou jwenn 2 moun, menm si se pa ou menm ki jwenn li, menm si se moun ki anlè w ki jwenn 2 moun nan, e moun nan ka mete 2 moun pou ou. Depi ou vin jwenn, depi ou vin gen 2 moun ki pozisyone w anba konsa, ke se ou menm ki mete l oubyen pa ou menm ki mete l, sa pa enpòtan pou sistèm nan. Moun sa yo, yo vin nan nivo 1 w, paske yo vin dirèkteman sou premye liy ki pa anba w la. Lefèt ke nan nivo 1 an, n ale nou pral wè bagay sa la, n ap wè nivo, n ap fè yon ti tablo sou kote la pou n ka konprann nivo peye, e kantite kòb ke w ap gen pou peye, kantite moun ke w ap gen nan nivo a, epi kantite kòb ke w touche, konprann, avèk benefis, kantite kòb ke w ap genyen sere kòm benefis. Donk, ann ale, nivo a se 1. Nou fè nivo 1, epi konnen nivo 1 an pou peye, tankou menm lè w te fèk rantre tou, ou peye nivo 1 an, lè w fin rantre, paske tout ou enskri, ou tou peye nivo 1 a 0,03, ki anviwon avèk 4 oubyen 5 dola pou kounye a la, Ethereum. Donk, ou bay 0,03. Donk, nivo 1 an pou peye se 0,03. E ke wè w gen 2 moun la, ou gen 144 679 la kòm yon premye, epi ou gen 144 680 an. Ann di konsa, se konsa ke yo ye. Ki se ou menm ki mete yo, e pa ou menm ki mete yo, sa pa enpòtan. Men sèlman, l ap enpòtan pou chak moun ta jere pati ekip sa ke l genyen pa anba l la. L ap enpòtan pou chak moun byen swiv pati ekip sa la, paske li enpòtan, pa gen kesyon de kite on bò desann anvan lòt, se sou liy nivo sa yo ke nou pral, se sou liy nivo ke nou pral touche. Donk, n ap wè sa byen. Donk, ou gen 2 moun sa yo, kounye a chak moun sa yo, yo bay 0,03 tou. Donk, nou wè nan moun gen 2. Donk, yo bay 0,03, 0,03 miltipliye pa 2, ou vin touche 0,06. Donk, 2 moun sa yo, lè yo peye a yo chak, se ou, e ou menm ki ou nan nivo 1, sa vle di moun sa yo nivo 1 ou ye, sa vle di lè w achte, lè w te rantre a, ou achte nivo 1 an, moun sa yo tou, yo vin achte nivo 1 an, yo peye 0,03 tou menm jan avè w. Donk, lefèt ke nan nivo 1 ou ye, moun ki nan nivo 1 an, sa e moun sa yo, kòb sa se ou menm li vin jwenn dirèkteman. Donk, 0,06 la vin jwenn ou dirèkteman. Kijan sa w fè ou menm? Ou tou jwenn 0,06 la, ou achte nivo 2 a. Donk, 2, 2, kounye a ou soti nan nivo 1, kounye a la ou achte nivo 2 pou ka vin touche pou sou nan nivo 2. Sa vle di nan nivo ye a, ou vin touche sou moun ki nan ranje sa, ki nan liy sa. Kounye a ou achte nivo 2 a pou 0,05. Ou touche 0,06 an tou pou 2 moun yo, ou achte l pou 0,05. Kounye a, epi ou rete kòm benefis 0,01 ki ekivo a 3 dola nan lè bagay la te fèk fèt. Bon, pou kounye a la, li ka anviwon 1 dola, piske nou konnen ke 0,03 li nan 3 ou 4 dola pou kounye a la. Donk, ou ka touche anviwon 1 dola pou kounye a la, 0,01 an la, kòm benefis ou gen pou premye nivo a la, kòm benefis ke w fè paske ou fin touche l, e ke ou achte, ou peye dezyèm nivo a, 0,05. Kounye a, epi moun sa yo, yo chak, yo jwenn 2 moun tou. Swa ou jwenn 2 moun oubyen ou menm ou mete moun pa anba yo tou, paske li enpòtan pou ou ranpli nivo, paske se sou nivo ke w touche, ou ka pa menm ret tann ke moun yo mete nivo a, ou menm non, ou jwenn moun pi rapid ke yo, ou mete nivo a paske sou, e nan nivo 2 ke w ye, sa vle di fò w gentan mete moun pou nivo 2 a. Donk, gen 2 moun ki vini an chak, anba yo chak. Moun sa a, li gen 2 moun ki vini, youn anwo konsa, 2 branch yo ouvè konsa, epi moun sa a tou, li gen 2 moun ki vini, branch yo ouvè konsa. Donk, sa vin fè nivo 2 pou ou menm. Pou premye moun 144 678 la, n ap di la, sa se nivo 2 pou ou menm. Ou menm, bay la liy oubyen nivo, jan n ap di l la la, ou menm 4 moun sa yo, yo vin li dezyèm liy pou ou, yo vin, ann di dezyèm nivo pou ou. Donk, ou p ap touche sou 2 premye moun ou yo ankò non, ou pral touche sou 4 moun sa yo kounye a la. Paske ou te achte dezyèm nivo, ou te pase nan dezyèm nivo. Lefèt ke ou te pase nan dezyèm nivo, kounye a ou vin pral touche sou moun sa yo. Kounye a, se 4 moun sa yo ki pral pèmèt ke w touche. Donk, 4 moun sa yo, kisa yo fè? Lè yo fèk vini, yo achte 0,03 a, ki se nivo 1 an, sa nou tout nou te pase a, yo chak yo bay 2 moun ki anlè yo a, tankou 144 679 la, 2 moun ki anba, pa anba l dirèkteman, yo peye l 0,03, sa vle di li menm tou, li touche. Epi 144 680 an, li jwenn 2 moun pa l yo tou ki achte premye nivo a, ki se 0,03 a. Donk, menm 0,06 la ou sot jwenn nan, 2 moun sa yo ki te pa anba w nan premye nivo a, yo chak vin jwenn 0,06 lan, yo ka achte dezyèm nivo a 0,05 lan tou, menm jan. Kounye a la, lefèt ke kounye a la, 4 moun sa yo, yo te fin peye, yo fin peye premye nivo a, konprann? Donk, fòk yo menm 4 moun sa yo vin pase nan dezyèm nivo, menm jan avè w. Kounye a la, lè y ap vin peye 0,05 lan, pou l vin peye w ou menm dirèkteman. Sa vle di, ou vin genyen 4 moun ki peye w 0,05, ki vin ba w 0,2 Ethereum. Donk, m swete ke nou fon ti byen konprann la. Yo chak 4 moun dezyèm nivo yo, yo chak vin gen 2 moun pa anba yo. Jan nou pozisyone l la, yo chak vin gen 2 moun pa anba yo. Kounye a, epi poko gen nivo, wè m poko mete ankenn nivo 3 ki parèt. Donk, yo toujou nan nivo 2 ke w ye, sou li ke w ap touche. Donk, yo chak, lefèt ke yo vin gen 2 moun pa anba yo, lè yo chak gen 2 moun ki peye yo, donk lè yo chak touche, yo touche sa pou yo touche a la, donk kounye a yo achte, yo monte nivo. Sa vle di tout moun dwe monte nivo pou w ka vin al fè plis. N ap wè sa pi devan. Donk yo vin monte nivo, yo bay, yo chak bay 0,05 lan. Lefèt ke ou menm ou elijib pou touche, grad ou se nivo 2, donk se 4 moun nivo 2 yo k ap peye w. Kounye a, li vin, yo chak voye 0,05 ba ou ki vin ba w 0,2. Kounye a, ou menm sa w fè, a 0,2 sa, w achte twazyèm nivo a, konprann, ki koute 0,1 an. Sa vle di w al peye yon moun ki nan twazyèm nivo, ou ki anlè w, 0,1 an. Konprann? Epi, w achte twazyèm nivo a, 0,1 an, epi w rete kòm benefis 0,1, pa 0,1, ou retire 0,2, ou retire 0,1 ladan l, ou vin rete 0,1, lefèt ke w te gen yon 0,01, li vin ba w 0,11 kòm benefis ki ekivo a 31 dola konsa. Epi, ou vin gen nivo 3. Epi se la ou vin gen nivo 3, kounye a la, nivo 3 w, kounye a la, ou la ou pral vin oblije, kounye a la, e nivo 3 ki vin enterese w kounye a la, ou vin fokis sou nivo 3 a, de mèm ke lòt moun sa yo, lòt moun ki nivo 1 lan, y ap fokis pou yo, pou li avanse tou, se tout moun yo ki pral ede w avanse, ki pou ede gwoup la avanse, paske tout moun sa yo, yo chak yo vin gen nivo pa yo tou, fò yo met kontwòl nivo yo a tou. La m ap fè yon bagay global sou ou menm ki gen sèl nivo w, ki ap kontwole tout nivo yo, men chak nivo sa yo, tout moun dwe verifye pou sa, jan m ap esplike sa la, pou l fèt pou tout moun, pou tout moun gen kontwòl tout nivo yo. Kounye a la, nivo 3 a vin enteresan pou, vin enterese w kounye a la. Donk, nou wè la, li pa enpòtan de ou pral gen yon bò goch, bò, youn nan bò yo ki gen yon pil moun ki lonje, epi lòt bò a pa gen, li pa gen bagay konsa. Li se sou liy nonb de moun ke w genyen pa ranje a. Donk, se pa liy nan pou verifye, se liy nan ki enpòtan pou ou. Donk, kounye a la, la nivo 3 la, lè w gade w wè, moun nivo 3 yo la, sa ki enpòtan, yo tout 8 moun ki nan nivo 3 sa la, yo tou le 8 sipoze pase nan nivo 3 tou. Sa vle di, premyèman, fò yo vin genyen moun pa anba yo dirèkteman, chak grenn moun sa yo vin dwe gen 2 moun, plis yo vin gen lòt ranje ankò, pou yo ka vin rive nan menm nivo, pou yo vin gen 3 ranje, pou yo vin ka pase nan nivo 3. Donk, a la minit ke yo vin pase nan nivo 3, kisa k pase? Donk, lè yo vin pase nan nivo 3, ann di ke 8 moun sa yo pase nan nivo 3, e kisa yo fè? 8 moun sa yo peye w 0,1, menm jan ou konnen lè w te pase nan 0,3 a, nivo 3 a, ou te gen 0,2, ou te bay 0,1 ladan l. Donk, 8 moun sa yo ba w 0,1 paske yo tout, yo te sot touche 0,2. Donk, 8 moun sa yo ba w 0,1, 0,1 miltipliye pa 8, li ba w 0,8. Ou vin touche 0,8, sa w fè? Ou achte nivo 4 la, paske pou w ka touche plis, se konsa pou w fè. Ou monte nan nivo 4. Nivo 4 la, se 0,4 pou bay. Ou retire 0,4 nan 0,8 ou sot fè a la. Epi, ou rete 0,4. 0,4 plis 0,11 ou te genyen anlè a, li ba w 0,51. An tou, ki ba w 143 dola ke ou gentan fè pandan ke ou pase nan nivo 3 a. Kounye a, ou pase nan nivo 3. Kounye a, ou pase nan nivo 3. E ou pase nan nivo 4, dij. Kounye a, ou sot touche an total nivo 3 a pèmèt ke w touche 143. Ou pa ladann ankò, ou nan nivo 4. Kounye a, nivo 4 la, se 16 moun ke li ye. Paske chak grenn moun, 8 moun sa yo te nan nivo 3 a, yo chak vin genyen 2 moun tou pa anba yo. Kit se yo menm ki mete l oubyen moun ki anlè yo te mete l nenpòt jan. Paske tout moun li enpòtan pou tout ranje yo byen ranpli. Paske lè ranje yo byen ranpli ke w ap kab fè kòb. Kounye la, vin gen 16 moun. 16 moun sa yo, ann di ke yo vin monte nan nivo 1, yo monte nan nivo 2, yo monte nan nivo 3 menm jan. Kounye yo vin rive soti nan nivo 3 a, yo sot touche 0,8 menm jan, yo. yo achte nivo 4 la. Kounye a, lefètke ou gen grad nivo 4, kounye a gen 16 moun sa yo ki yo chak ba w 0,4. Menm jan an. Donk 0,4 Ethereum ki miltipliye pa 16, li vin ba w 6,4 Ethereum. Sa vle di ou gentan depase 6 Ethereum la. Pandan ke w te sèlman envesti 0,03 Ether. E pa kòb ou non, ou vin genyen l la. Ou konprann? Se genyen w ap vin genyen l pandan ke w ap monte nivo. Pandan w te just envesti anviwon 4 a 5 dola. Èske nou konprann byen pwisans Million Money an? Donk, ou vin gen 6,4 Ether, kounye an nan 6,4 Ether la, ou tou achte nivo 5 lan, paske fò w toujou monte nan grad siperyè pou w ka touche plis. Bon, nou pa egare. Donk, ou achte nivo 5 lan, ou retire 1 Ether nan 6,4 la. Ou retire 1 Ether, ou achte, ou peye nivo 5 lan, a 1 Ether li vo. Kounye an la, ou rete 5,4 Ether, 5,40 Ether plis 0,51 nou wè te anlè nan nivo 3 a, li vin ba w 5,91 an total Ether ke w fè, ki vo nan pri ke Ether la te ye, ki vo anviwon 1600 konbyen dola ke w gentan fè pandan w te just envesti 4 dola. San w pa fè anyen ankò. Ou pa fè ankenn travay ankò, sèlman tout moun vin ap fè menm jan an, ki pa menm senp, tout moun ap vin envesti yon ti 4 dola, 5 dola, epi y ap bat, y ap veye, y ap swiv kilè yo pou monte nivo. Fòk nou sansib sou tout moun ki pa anba nou pou nou wè se tèl moun sot touche, pou n di moun nan, pou n ka ekri moun nan, rele moun nan. Se fòk nou fè yon inite, fòk nou fè yon gwoup global, fòk nou pa fè bagay la an tèt cho. Fòk nou pa nan mete pil moun pou m gen plis moun, plis moun, paske se ranje pou nou bat pou nou jere. Fòk nou kòmanse sansib pou travay dekip la, pou nou wè, fòk nou jere tout moun. Donk, ou vin touche anviwon mil konbyen byen dola, kounye ou nan nivo 5. Kounye la, nivo 5 lan, li menm se 32 moun. 32 moun, sa vle di 16 moun yo, yo chak yo gen 2 moun. N ap fè ti miltiplikasyon pa 2 a, chak 16 moun sa yo, yo chak gen 2 moun ki pa anba yo, ki se ou menm ki jwenn lòt moun, ou ede moun jwenn, oubyen moun yo ki jwenn moun pa yo, pa bezwen konnen, bon, m rete kwè ke la tout moun ap kab jwenn moun pa yo, paske chak moun jwenn 2 moun a 4 dola, 5 dola, donk li pa konplike, m pa wè sa konplike la, pou n ka vin fè tout sòm kòb sa yo ke m pral pale la. Donk, ou vin gen 32 moun, 32 moun yo, y ap kontinye monte nan nivo, lòt moun ke yo mete ap vin monte, ap rantre moun, ap rantre moun, gwoup la ap grandi, e natirèlman, epi chak 32 grenn moun sa yo, yo vin monte nan nivo 4, kounye yo achte nivo 5 lan menm jan yo sot achte l la, yo sot fè 6.4 Ether, kounye la, nan nivo 4 la, chak 32 moun sa yo, kounye yo bay on Ether pou yo pase nan nivo 5 lan menm jan yo sot ye a la, lefètke se ou menm ki nan nivo 5 pou yo, pou 32 moun sa yo, donk ou vin gen 32 moun ki ba w on Ether, sa vin fè w 1 miltipliye pa 32, li ba w 32 Ether ke w touche. 32 Ether ke w touche a, kijan sa w fè? Ou kontinye, ou achte nivo 6 lan. Nivo 6 lan, pou w achte l, se 2.5 Ether ke w bay. Sa vle di ou fè 32 Ether, ou retire 2,5 ladan l, k ap vin fè w rete 29.5, ki pa deranje w ditou. Ou konprann? Ou fè 32 Ether, ou bay 2.5 ladan l, pou nivo 6 lan, ou achte nivo 6 la a 2.5, epi ou vin rete 29.5 plis 5.91 lan ki vin ba w anviwon 35.40 Ether ke w fè kòm benefis nan nivo 5 lan, ki vin ekivo a anviwon prèske 10 000 dola, ki se 9 900 konbyen dola. Donk nivo 6 lan menm jan, tout bagay ap kontinye menm jan, n ap swiv, nou wè la l byen enteresan, nou wè jan l enteresan anpil, a sèlman 4 dola, 5 dola, menm si l te 10 dola, menm si l te 20 dola, menm sa pa t ap deranje m. Bon, menm si l te 90 dola, 100 dola, jan l ye a la, l pa t ap deranje m. Bon, pa bezwen di w pou ti pri sa a, yon bagay ki prèske gratis. Donk, nivo 6 lan la menm jan an. Nivo 6 lan la, kisa l ye la? Ann byen kapte atansyon nou la pou n byen konprann. Nivo 6 la la, ou fin fè yon premye sik la, ou fin fè yon premye sik, ou vin retounen nan 2 premye moun ou yo. Sa vle di fòk 2 premye moun yo, yo kontinye avanse nan nivo menm jan avè w. Konprann? Fòk yo kontinye ap, sa vle di fòk tout moun kontinye ap avanse nan nivo menm jan avè w, pou yo gen ap vin gen 8 moun nan 3, nan nivo 3, pou yo gen 16 moun nan nivo 4. Fòk tout moun sa yo menm gen liy yo a k ap avanse menm jan, pou yo gen anba yo k ap avanse konsa pou l ka bon pou ou. Men ou vin retounen nan sizyèm nivo a, ou retounen nan premye nivo a, nan 2 premye moun ke w te rantre, ki te rantre anba w yo, ki se yo menm mete yo pa t mete yo a. Kounye a, 2 premye moun sa yo, ki sa yo ye, e sou yo ke w pral retounen touche ankò. E la nou wè li enpòtan fò chak moun nan chak nivo yo byen ranpli, byen frape. Kounye a, lefètke 2 moun sa yo te, yo t ap swiv ou, byen rapid yo vin nan nivo 5. Kounye a, yo achte nivo 6 la tou. Yo 2 a, yo achte nivo 6 la menm jan yo te bay 2.5 Ether la, yo vin bay li paske yo sot touche 32 Ether tou, ki pa deranje yo. Donk yo 2 a, yo bay 2.5 Ether tou. Kounye a, 2.5 miltipliye pa 2, e 5 Ether. Kounye a la, yo 2 a, yo ba w, yo vin fè w fè, ou touche 5 Ether an total. Donk, ou tou achte nivo 7 la, donk, ki pa deranje, nivo 7 la, e 5 Ether li touche. Donk, ou pran tout 5 Ether sa, ou tou bay li. Ou tou bay li nan nivo 7 la, ki p ap deranje w paske ou toujou rete, ou vin toujou rete e 35.4 ou te gen anwo a kòm benefis total ke w te genyen an, ou konprann, nan la ou toujou rete 35.4 la. Bon, ki pa deranje w. Ou pa deranje w, ou ret poze w. Kounye a la, rapid vit, ou nan nivo 7. Nivo 7 la, menm jan, se kat moun ki te nan nivo 2 yo. Kounye a la, e sou yo ke w pral retounen touche. N ap wè bagay la vin tounen yon sentiwon, li vin retounen ankò. Donk, sou kat moun sa yo, lefèt ke yo vin ap achte nivo 7 la tou, nivo 7 la, jan w te wè la, yo chak, yo sot, yo te touche 5 etè la tou, lefèt ke yo te gentan gen lòt 9000 konbyen dola, ki pa deranje yo, yo bay li ankò pou yo achte nivo 7 la. Donk, lè yo vin bay li, kounye a w vin fè 5 etè sou chak kat moun sa yo. 5 miltipliye pa 4, li vin ba w 20. Kounye a 20 etè la, ou vin achte nivo 8 la, ki se 10 etè. Nivo 8 la 10 etè, ou bay 10 etè, ou monte nan nivo 8, pou w ka pral touche sou nivo 8 pi devan, ou vin monte nan nivo 8 paske ou pa egare, ou bay 10 etè nan 20 an, ou vin rete 10, 10 plis 35.4 ou te genyen depi nan 5 lan, ni nan 6 la ou te genyen lan, li vin ba w 45.4 etè, ki ekivo, ou vin fè benefis a anviwon a 12 700 konbyen dola. Donk, ou nan nivo 8 kounye la. Nivo 8 la, menm jan, li se nan 8 moun ki te nan nivo 3 a, se sou yo 8 la ke w pral touche kounye a. Donk, 8 moun ki nan nivo 3 a, ann di ke yo tout yo vin monte nan nivo 8 menm jan avè w. Donk, yo chak yo bay 10 etè. 10 miltipliye pa 8, li vin ba w 80 etè ke w fè, ke w touche. Konprann? 8 moun, donk yo chak yo peye 10 etè pou nivo 8 la menm jan, vin ba w 80 etè ke w fè. Kounye a sa w fè, ou monte nan nivo 9, paske nou konnen 10 nivo ke Million Money genyen, nou prèske rive nan dizyèm nivo a. Ou monte nan nivo 9, ou peye nivo 9 la se 20 etè li koute, donk ou bay 20 etè pou monte nan nivo 9, epi kòm benefis ou rete 60, 60 etè plis 45 ke w te genyen anwo a, vin ba w 105.4 etè la, ki vin ba w an total, ou vin fè pou dola 29, prèske 30 000 dola. Pandan w te envesti an pa menm 5 dola. Èske nou konprann? Donk, nou kontinye monte menm jan an. Sa e kesyon de matematik li ye, e pa kesyon de maji. Donk, mete lespri nou pou nou konprann prensip lan. Ke se kantite de moun ki genyen an, lefèt ke pri etè ke y ap bay la ap ogmante, paske e pa nan kòb pòch yo li sòti ankò, se nan benefis yo. Kantite moun ki genyen an, lefèt ke li vin 4, li vin 8, li vin 16, lefèt ke w ap touche yon sòm egzak sou tout 16, sou tout 32 sa la, plis sòm nan ap elve, se plis kantite ap miltipliye. Nou konnen kripto monè gen tandans monte desann, donk lè ou gen tan etè, imajine w si yon etè ta vin monte a 1000 dola, donk se pil kòb nèt. Donk nou rete la, ann kontinye. Kounye la, lefèt ke w nan nivo 9, ou te achte nivo 9 la, ou fin fè anviwon 29 000 konbyen dola benefis nan nivo 8 la. Kounye a nivo 9 la, e menm jan nan nivo 4 la, se sou 16 moun sa yo ke w pral touche. Donk nivo 9 la, e 20 dola, 20 etè li koute. Donk chak 16 moun sa yo bay 20, ba w 20 etè, vin ba w 320 etè. Sa vle di nou wè n retounen ankò sou tout nivo, vin fè w 320 etè. Donk nan 320 etè la, sa w fè? Ou achte nivo 10 la, ki se dènye nivo a, pou w ka touche dènye gwo manman penmba a. Ou achte nivo 10 la, ki koute 40 etè. Donk, ou retire 40 etè nan 320, donk ki ba w 280 etè ke w rete benefis. E ou rete sou 320 an, ou achte nivo 10 la pou 40, epi 280 plis 105 ou te gen anlè a, ba w 385,4 etè anviwon, ki vini 108 453 dola anviwon. Kounye a la ou nan nivo 10 la, nivo 10 la se sou 32 moun ki te nan nivo 5 lan, yo menm yo ankò, nivo 10 la se sou 32 moun sa yo. Kounye a nivo 10 la ou konnen ke se 40 etè li touche. 32 moun sa yo, chak yo chak sot nan nivo 9 la la ki te ba yo 320, yo retire 40 etè ladann ki pa deranje yo ditou. Donk 40, 32 moun sa yo, yo chak ba w 40 etè, konprann? Ki vann 40 miltipliye pa 32, ba w 1280 etè. 1280 etè sa la, nivo 10 la pa gen lòt nivo anplis ankò, li vin ba w 1280 etè, plis 385 lan, ou vin fè 1665.4 etè ki ekivo a 468 000 dola. Donk nou ka panse ke kòb, nou ka wè kòb yo anpil, nou ka panse ke bon, se enposib. Ebyen, se posib. Just rale kaye nou, fè ti kalkil matematik nou pou nou wè ke se just yon teknik matematik ke moun yo fè, yon miltiplikasyon, sa k rele diplikasyon an. Donk, kòmanse aprann travay an ekip, travay an de a, pou chak moun ap vin fè ti pati pa yo, vin avèk ti yon moun 4 dola, 5 dola, pa anyen, pou n ka vin gen posiblite pou nou tout vin atenn nivo 10 la, paske nivo 10 la, li posib pou tout moun nèt. Li posib pou tout moun nèt. Ou vin nan nivo 10 la la, men ni. Epi gen yon bouton ki rele repete, nou tout ka rive nan nivo 10 la la, minit ke nou rive nan nivo 10 la la, nou repete l ankò. Mwen, ou menm ki premye an la, ou bay 40, ou bay 40 etè ankò, nan pil 1665 lan la, epi tout 32 moun sa yo ankò, yo vin rebay 40 etè ankò, ou vin refè menm 1280 an ankò. Sa vle di, ou vin repati ankò. Gon bouton repete, ke w repete sistèm pwosesis la ankò, paske nou tout nou gen posiblite pou nou fè l, li pa big deal la, paske nou te devlope a 5 dola. Sa vle di gen de moun k ap reflechi de seri de taktik matematik ki vin ka pèmèt ke avèk yon ti senp pwosesis ke w wè moun vin fè de seri lajan ke n pa t menm panse. Olye ke n rete n ap fokis ap travay, sesi sela, leve granm maten fè sesi sela, epi an senpleman la, chak moun rekonèt moun de de moun, petèt gen pri lòt bagay yo konn wo, moun yo konn pè rantre. Men la, on moun, whatever moun ki pa ta vle rantre a, ou konprann, moun sa a, e pa moun pou ta menm nan kontinye frekante, paske se yon moun ou ka vin fè kòb, k ap vin rayi w ba w pwazon. Paske si yon moun pè envesti 5 dola pou l ka vin fè kòb pi devan, donk moun sa vre moun pou evite, moun sa pa bon menm. Nou konprann? Moun sa pa bon menm. Donk, se konsa ke li ye, donk m kwè ke nou fon ti konprann, donk n ap fon ti retounen sou sit la ankò pou nou ka kontinye fon ti travay pou nou ka fini ak videyo a. Donk, Ok, la nou retounen sou sit Million Money an la. Donk, jan m sot di l la la, donk nou wè sa se liy yo. Menm jan m sot esplike l la la, sa se liy 1 an. Liy 1 an, se 2 moun, 2 moun miltipliye pa 0,3, li vin ba w 0,6, men 2 moun, se 2 moun pou liy 1. Liy 2 a menm jan, 4 moun, 0,5 jan n sot wè l la la, e 3 moun, e liy 3 se 8 moun, menm jan. Donk, e liy 4 la, konprann? Sa e lè w nan nivo 4. 16 moun, ou fè 0.4 la, menm jan m sot di l la la, men menm sòm de tarif yo la. Men nivo 10 la ankò menm jan, se 32, se miltipliye pa 4, pa chak moun ap bay 40 etè la, vin ba w 1280 etè la, menm jan n sot wè l la la. Donk sou sit la, tout sa m sot di yo la, li sou sit la la. Nou ka li yo, nou ka monte sou sit la pou n al li yo. Konprann? Menm sa m sot di yo la. E la ou ka wè, lè w desann pa anba nan sit la nèt, ou ka wè kisa ki Million Money, li esplike kisa l ye, li esplike, ou ka wè tout ti kesyon ke w ka genyen pou poze, eseye li tout ti pati sa yo pou w ka konprann kijan ke w jere Million Money an la. Donk, gen lòt ti videyo kijan pou enskri, kijan w peye pa yo, kijan w achte pak ou, kijan w monte nivo yo, ki genyen. Donk, ou ka rete ou just swiv bagay la. Donk, bat pou n rive nan dizyèm nivo a pou w ka vin fè 40 etè sou dizyèm nivo a, ke ou pa t genyen l, menm on etè ou pa t envesti, 0,03 envesti, e pou w ka vin fè 40 etè. Donk, mwen se enteresan. Donk, mwen se enteresan, se trè enteresan. Nou konn kijan kriptomonè yo ye kounye la. Pandan moman yo ap pwofite desann nan la, pwofite desann pou n ka tou genyen yo, paske yo pral remonte ankò. Lè w tou pwofite genyen nan moman pou w tou genyen Bitcoin, pou genyen Ether, pou genyen kriptomonè, lè yo desann nan pri sa la, lè yo remonte, pou nou konnen si w te genyen lè l te nan 100 konbyen dola la, lè l vin remonte a 300 dola, ou konnen kòb ou te genyen an, si w te genyen 500 mil dola ou te genyen, ou te fè nan Million Money, lè l te a 120 dola la, donk si l vin a 300 dola, ou konnen ke 500 mil dola sa, oubyen 50 mil dola kantite ou genyen an, se 100 mil dola, oubyen si se 500 mil, se 1 milyon ou tou vin genyen. Donk nou wè tarif yo wo, men se pa enposib, men se avèk anpil taktik, anpil, anpil travay dekip. Se pa konsa konsa nou pral kouri vin fè l. Fòk chak moun siveye liy pa yo. Tout liy pa anba w la, 5 ranje liy m sot montre nou, m te montre nou talè a, fòk chak moun swiv 5 ranje sa, èske l byen ranpli, èske moun yo, kijan moun yo ap monte. Chak moun dwe byen swiv 5 ranje pa yo. 5 ranje pa w la, chak moun dwe byen swiv li. Kit se ou menm ki mete moun ou pa mete moun, toujou chèche moun pou montre pwosesis la, pou nou byen ede moun ranpli ranje yo, ranpli ranje yo pi vit ke tout moun rive nan nivo, dizyèm nivo, se pi vit paske nou wè pou touche, fè tout moun yo, tout 32 moun ki pa, tout moun ki pa anba w nan senkyèm ranje a, ki pou nan dizyèm nivo tou, pou yo bay 40 etè, pou ka vin fè l. Donk, si w panse se sèl ou menm ki pral monte nan nivo, lòt moun yo p ap monte, ou p ap fè anyen. Fò tout moun ki monte nan nivo. Donk, e tout moun ap swiv kilè moun pral bezwen pou l monte nan nivo. Si w wè moun nan gentan touche la pou w ka ekri, fòk tout moun pral gen telefòn avèk kontak moun ki pa anba yo dirèkteman la pou di entèl monte nivo, entèl monte nivo, entèl di moun ou an monte nivo, ou konprann? Epi se konsa ke n ap vin fè yon bèl travay dekip, epi konsa n ap vin fè kòb. Tout kote ki gen posiblite pou fè kòb, n ap la pou nou fè kòb. Donk, mèsi a tout moun ki t ap tande videyo a. Bye bye.